Sa w vle di? Donk pa konn koze. Ou wè sa ki ye? Bon mwen ret. Ou vle pou m kote m mete m la? Ki le di a? E ou menm, mwen, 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 m anvi fouye bòb mwen, m anvi fouye bòb mwen. Mwen fouye bòb ou, m pral fè w fouye bòb ou. M pral fè w fouye bòb ou. Woy! M pral fè w fouye, m pral fè w fouye bòb ou. M pral fè w fouye bòb ou. M pral fè w fouye bòb ou. Sanwont. Wè, ou fin nan bon lè, tande. Ou fin nan. Timoun. Anvan m rive kote m pa konn koze, fò m ta rive kot ameriken anvan, paske m pa konn koze. Apre m al tounen rive bò kote, m ap tcheke ameriken. Kèl mesye! Bon, ameriken, koze frè m. Ou gen la menm? Ou konnen kote m rive la frè m. Ou kote m? Wi. Sa k genyen? Pwoblèm m gen la frè m. Ah, ou pa janm pa gen pwoblèm ou menm. Kounya ou bezwen vin la, ou pral mande m lajan? Ou konnen. Peyi deja di deja w ap vin pale m pwoblèm men. Ki pwoblèm ou genyen menm? Ah, ou konnen frè m, lè nèg te nan mòn nèg pa t konn koze avèk fanm. Hein, sa k genyen? Ah, ou konnen m tcheke w la, ou bèl ti fanm, ou ka konnen. Madan Jak, pitit madan Jak lan. Sa l genyen, sa l genyen? Konnen manzè gon gwo mounda. Fanm 28. Wi. Anlè l 2 anba l 8. Ah, ou konn bagay la. M annik wè manzè m tou renmen. Ou renmen l. Paske wè yon gwo frè m. Yon gwo yon fanm men gwosè mounda lè l ap peze mounda e m ta renmen peze mounda. Ta renmen peze mounda. Anben bòs. M bezwen ou ban m mo pou m al kot fanm nan. Anben bòs wè bagay yo, ou wè fanm sa menm. Ok. Gen 3 pawòl, 3 mo kle. 3 pawòl. Ah, m sove, mwen k rele 3 pawòl. M tou rele 3 pawòl depi jodi a. Anben gen 3 mo kle pou rive sou li. Di m yo. Paske m gon patnè ki te deja mande m, m ba l 3 mo sa yo, depi sou youn li bon. Ah, mwen menm depi sou youn l ap tou bon. Bon, sa va depan de chans ou. Ah, ok. Premyèman, lè w wè fanm nan w ap di l, cheri m anvi bo w. Ah, sa, pa m konn wè frè m nan ap bo vre. Wè, e tou vin pou al bo l nan moman. Ok, tou bo l. Tou bo l. Ok. Ay, premye bagay la pou l tou aksepte. Ah, ou kontan? M kontan. Ou poko ban m kòb tou non. Ah, ou merite lajan. Non, w ap pran yon sèl kou. Ok. Ay, lè m fin bo w sou fanm nan, m ap tcheke w ankò. Dezyèm pawòl la. Ok. Di cheri, m anvi woule tete w. Epi tou woule l. Alèz monchè, w ap di tou, cheri m anvi woule tete w. Ok. Ah. Ok. Ah, ou patnè m vre. Ah, konsa bagay yo ye. Ok, e twazyèm nan? Ok cheri, wè. Lè si w wè l ap fè ridikil, l ap pran pòz l ap voye pye, li fache manti kank ti bèt. Ok. Twazyèm pawòl l ap di cheri, m anvi manyen devan w. E la m bezwen rive a. Epi l tou kouche, epi l gade. Epi l tou fè tout bagay. Tou fè tout bagay. Ay, la m te bezwen rive a. Èske w tande sa m di w la? Ok frè m. Lè w ap di cheri m anvi w ap manyen devan l. Nan moman. Manyen devan l konsa. Wi. Epi l tou kouche. L ap tou kouche. Epi l tou kouche. Ou ba l sèvis. Ba l sèvis. A men ok. Ok frè. Pa gen pwoblèm. Ale m kite w. Ok. Pa bliye kòb la non. Ok, m ap tounen kote w pou m ba w kòb la. Ok. M ap byen ba w kòb la. Kaka menm. On fanm mwen renmen, oh li renmen fanm nan tou. Hey! Misye deja mouri. Pou sa m wè fanm sa sot fè lafwa. Talè a m wè l ap maspinen lafwa, misye pral nan bouda fanm nan, misye deja mouri. M la pou m tande nouvèl. M ap tande zen an, bon, ban m degaje m ale tande. Fanm nan, men fanm nan. Salut bébé. Oh! M pa konprann ou pa menm rekonèt mwen jwenn li anben sou tèt mwen t ap vole. Bèl timoun tankou a. Sa bèl Ou pa konn sa w di a, bon ti gason tankou w, Bon ti gason byen abiye. Oh. Ou pa konn byen abiye, e nan bouch bèf ou sot pran bagay sa yo. Sa w ap di a, di m li ou fini. Sa w gen? Bon, jodi a, m p ap deplase la si w pa di m ke nou renmen. Anben, bon zam ou pral rale nan tèt mwen. Zam, m gen pawòl. Ou gen pawòl. Pawòl JNJ an pou m konvenk ou. Jan m wè w la w gen pawòl tou? Wi bebe, m gen pawòl pou m konvenk ou pou w aksepte avè m. Enhen. Ki pawòl seri? Premye pawòl lan bebe. Ou wè m p ap bezwen di w anpil pawòl. 3 pawòl m ap di w, w ap tou, m ap tou bon sou ou. 3 pawòl? 3 pawòl. Anben, 3 pawòl ou yo monte. Si m pa nèg mòn, m pa ka ba w 3 pawòl moute, m bezwen renmen avè w. Ou pa wè pawòl pale m vin pale avè w. Jan w vin parèt sou mwen la, nèg mòn pa t ap parèt konsa sou mwen. Kijan nèg mòn? Ok. Mwen parèt, Ou manke voye m anba. Ok, eskize, eskize. Ok, pale non. Ok. Ou wè premye pawòl m ta renmen di, bebe? Premye pawòl la, m anvi bo. Frekan! Kòman ou anvi bo m nan? M pa konprann ou. Genlè w pa konn kiyès ki la. E fanm sovaj la, it la. Yo pa pale w de mwen nan zòn nan? Bon, gad sa ameriken fè. M pa konprann ou. Wè ou vin bon lè. Oh, eskize m bebe. Fè bak. Oh. Gen twa pawòl m ap di w bebe, m ret de. Ou di m youn, ret de wi, mwen ap tande dezyèm nan wi. Dezyèm pawòl la bebe. Depi pral fè w kontan. Oh, gen pawòl k ap fè moun kontan tou? Wi. Enhen. Sa l ye la? Cheri, m anvi woule tete. Gade de kaka! Oh! Sa mesye sa ap di m la? Pa fè sann nan monte m non. Kòman w anvi woule tete m nan? Mennaj mwen ye? Sa e mwen pa menm. Sa w di? Ou vin bon lè. Ou vin bon lè, ou pase sanba kounye. Ou wè se lè sann nou wo, ou t ap gentan poze nan pikèt la. Sa w ap di la bebe, ok. M pa lou, m pa lou. Pa manyen m, pa manyen m. Pale pa manyen m. Pou sa imilyasyon sa? Pale pa manyen m. Pale pa manyen m. Sa e dezyèm pawòl la. M bezwen tande twazyèm pawòl la. Men twazyèm pawòl la. Anben, anben, di m li non, di m li non, pale vit. Oh, lè m sou san m nan. Ou wè ou menm ou mache ak tout chans ou sou. Sa mwen te fè? Di m twazyèm pawòl e w ap di mwen non. Twazyèm pawòl la, mon amour. Mwen ta renmen. Ta renmen konn twazyèm pawòl la? Wi, m ta renmen konn twazyèm pawòl la. Ok. Apa w ap moute sou mwen? Anben dezabiye m ba ou? M ka dezabiye w, se yon bagay ki fasil pou m ta dezabiye w. Oh. Sèlman m pa ka dezabiye w san w pa dakò. Ok. Sèlman m ta di w, twazyèm pawòl la bebe, m ta renmen anvi manyen devan. Gad jan w nèg frekan! Oh oh! Sa w ap manyen? Sa w te anvi manyen? Kisa? Sa w te anvi manyen? Oh! Mesye a pase men nan devan m kareman wi. Genlè l poko konn fanm sovaj la, li vin bonè. Oh! Oh! Gad mache! Oh, oh, américain! Oh! Oh! Gad sa américain fè m!